Bonjou, bonswa tout moun, kijan nou ye? M ap di mèsi ak tout nouvo abòne mwen yo. Mèsi dèske nou chwazi abòne ansanm avèk chanèl sa ki se Katy Forever e non pa m se Katy. M ap di w byenvni nan grand famiy sa a. M ap mande w kapab pataje videyo pou mwen avèk fanmi w, zanmi w, konsa yo tou yo kapab abòne, fè menm jan ansanm avè w, abòne ansanm avèk chanèl sa a. E ou menm k ap gade videyo sa a tou ki poko abòne, m ap mande w kapab peze ti klòch la, retire l sou pèsonalize e mete l sou tout, konsa w a gen chans jwenn tout videyo nou lage yo. Merci, pataje video pou mwen ok, kite kòmantè, kite like, epi map mande w kapab gade video de kòmansman jiska la fen. Vin ansanm avèm pou nou wè resèt mwen pote pou nou jodi a. Bon, resèt mwen pote pou nou jodi a, nou wè la mwen gen yon pwanye de pèsi, dakò? Pèsi sa, mwen pral koupe li, dakò, paske li vrèman bon, ou mete l nan frizè, ou koupe li, epi ou mete l nan frizè, nou pral wè jan mwen fè li, li vrèman enpòtan, vire tounen, ou pa bezwen ap pile oubyen ap koupe li, mwen m vrèman renmen fè sa, lè m ap fè manje mwen, menm si mwen gen epis konplè mwen, mwen fè, men m toujou renmen mete ti pèsi, paske yo bon, yo gen vitamin nan yo, vrèman bon pou cheve, etc. Ok. Ann swiv ansanm avèk mwen pou nou wè kijan m ap fè sa. La mwen gen pèsi la, li deja lave, ok, mwen te mete l tranpe, nou konnen kijan sa ye, nan makèt moun prale, e vrèman, moun nan p ap janm vle rive pou l al pran sa k pa bon, moun ap toujou vle pran sa ki pi bèl la, sa k pi fre an, ok, sa fè mwen toujou ap manyen li vrèman bon, ou kapab lè ou sot nan makèt, ou achte fri, ou achte jan de bagay sa yo, ou kapab mete yo tranpe, epi toujou lage ti 2 gout klowòks, kite yo tranpe pou yon bon ti tan, epi lè w fini, relave yo ankò, ok. Li trè bon pou sante nou, se mèt kò ki veye kò. Dakò, ann swiv ansanm avèk mwen. La, mwen mete l konsa, nan fason sa, epi m ap koupe li. Ok. Kapab mete l nan pwa, nan vyann. Ok. Li vrèman enpòtan. Menm jan nou renmen met mare ti pèsi, ti pèsi nan pwa, avèk di ten. Ou kapab pran l konsa tou, ou kapab mete li nan pwa, nan vyann. Menm si m fin tranpe vyann mwen, m toujou renmen mete ti pèsi sou li ankò. Rache li, li vrèman bon. Paske m pa renmen mete pil pakèt magi nan manje. Ok. Pa renmen, pa bon pou sante. Si nou bezwen viv plis jou, pa chita manje, konsome pil bagay sa yo. Yo pa bon. Gen moun ki panse se pil magi, se sa k ap ba manje a gou. Non, non, ditou pa. Ok, mwen fin fè l konsa. Li bezwen koupe pi fen toujou. M ap fè l konsa. Ok, ansanm avèk kouto a. Pandan plizyè fwa. M ap fè l konsa jiskaske li soti pi fen. Pi pa soti, lè w mete l nan manje, pi pa soti twò gwo bout, pou pa menm ou ka wè l nan manje a menm lè l fin bouyi. Paske li pa bon. Sitou lè ou fè yon sòs, w ap gade sòs la sal, w ap gade bout pèsi, bout bagay ladan li. Mye vo ke ou mare li oubyen ou fè l konsa, jan m ap fè l la. Mwen renmen sòs mwen pwòp pou l bèl. Ok. Ok, la mwen fin koupe pèsi la. Dakò? Mwen fini. M ap pran li menm pwòp. M ap mete l nan yon ti bòl, ok? Kapab mete l nan bòl plastik, si w mete l nan bòl kristal, oubyen nan bokal kristal, li kapab pete andan frizè a, ok? Mete l nan yon bagay plastik. La ou fè l konsa, ou mete l nan yon ti bòl, epi ou konsève li nan frizè. Li kapab fè w yon pakèt tan, menm mwa menm. de jan ou itilize l, dakò? L ap rete la, li p ap gate paske li konsève. Ok, men li. Bon, la mwen gen pwawo. Mwen gen pwawo. Mwen pral fè menm jan, ok? Ou konnen de bagay sa yo mache ansanm. Pèsi, pwawo, bagay sa yo mache ansanm. Si ou gen yon epis, w ap konpoze yon epis, w ap met bagay sa kòm si rien n'était, paske de bagay sa yo vrèman mache. Ok? M ap fè menm pwosesis la, ok? Pataje videyo pou mwen, moun mwen yo. Pataje yo, pataje yo. Fè abòne yo mache. Dakò? Ede chanèl sa kapab grandi, ede l, ede l, dakò? Men anpil chay pa lou. Ok, w ap fè l konsa, w koupe piti piti. Konsa. Epi ou kapab fè l konsa tou. Ou gen dwa koupe l pi gwo mòso tou. Si pa egzanp e pa nan pwa oubyen nan vyann ou pral lage l konsa. Ou gen l an kantite. Pou l pa gate, ou kapab fè l konsa, lave yo, epi koupe l, epi mete l nan yon resipyan, dakò? Lè sa ou p ap pèdi, paske bagay twò chè nan moman la pou nou kite bagay ap gate. Ok. M ap pran, m ap mete nan yon ti bòl tou. Dakò, men li, n ap konsève l nan frizè. Ok. Kite kòmantè, kite like, epi pataje pou nou. Mèsi. Au revoir, à la prochaine.